an dirèk. Se yon nouvo sistèm IPTV k ap pote televizyon ak radyo ayisyen lakay ou 24 sou 24. Ak plis ke 30 chenn televizyon ak radyo, Ayiti an dirèk se pi bon mwayen pou tout Ayisyen nan lemonn antye toujou konekte ak lakay. Pou plis enfòmasyon, rele nou nan 1 877 443 63 88 oswa vizite nou sou entènèt la nan www.haitiendirect.com. Ak Ayiti an dirèk, menm si w aletranje, Ayiti se la a depa. M jis li computer, oh, tout kote mwen pase m tande. Jis li computer, yo, on bèl computer, an bon mache. Jis li computer, pa gen pàn yo pa depane. Zanmi, sa k pase? Ou fèk sot Ayiti? Bagay yo di, ak dekwa m konprann, pèsonn pa ta renmen ret nan nwa. Ebyen zanmi, mwen gen bòn nouvèl. GC Computer Center se yon sant ki la pou fòme chak grenn Ayisyen nan zafè computer. Mwen konnen ou pa pale anglè, ou mèt vini, paske klas yo fèt an kreyòl ak bon pwofesè ki gradye nan inivèsite. Yo bay kou sekretarya, PC repair, web design pou aprann fè website. Sa k pi rèd la, ou pa bezwen rezidans. Yo upgrade a pri piyay e yo vann computer pou piyay. Rele yo nan 617 287 22 00. 617 287 22 00. Paske, pa bliye, enjenyè César di, pa gen danje menm. GC Computer. Spektatris radio Bedel. Jeneral, bon travay la. Pa bliye, jodi a se dimanch 30 out 2015, e emisyon pa w la ki rantre lakay ou, ki se Konekte avèk Lakay. Pou yo gade Lynn Grandroit, pou yo gade Bedel N, k ap fè yon bon travay nan kominote ayisyèn nan. E nou konn Bedel deja, Bedel se moun tele a, e m ap pral prezante li e ap e Konekte avèk Lakay la, se nèg pa m, se nèg mwen enspire de li, se nèg ki toujou ap k ap gide m, dikte m nan bon chemen. So, Bedel, ou sou Konekte avèk Lakay, e m ap remèt mic la. So, pa konnen si ou reyalize ke Erol Christophe, youn nan gran atis ayisyen, youn nan, m mèt di misye se yon powèt, mouri, misye pati, misye te fè kansè, epi misye te fè pwostat, li mouri nan vil la, atè a la, nan Boston, e misye mouri le 27 out 2015, e rest in peace, Erol Christophe. M panse travay misye t ap fè a, e te yon bon travay. Li bon lè w ap fè zèv, tankou nou menm k ap fè zèv nan kominote a, lè n mouri, m panse ke sa n t ap fè yo ap toujou kontinye, moun ap toujou follow them. So, epi tou, chante misye yo, yo non sèlman yo enspirasyonèl, epi yo sanzasyonèl. Si w te gen ti mennaj ou, w ap koutize, m panse ke ou vini, ou fè l tande yon Erol Christophe pou montre l jan w renmen l, espesyalman l gen yon chante ki rele Je t'aime. Lè w ap tande chante sa, a bon, talè a m te wè w t ap chante l, Bedel. M panse ou konnen, ou viv moman misye yo, m pa konnen si w viv moman yo, e ane 1980, m pa kwè w viv moman yo, menm mwen menm m pa viv moman yo. Se papa m, lè papa m ap fè serenad, l ap bwè ti gwòg li, e m tande l ap pase ti mizik, espesyalman Je pars, Je pars, youn nan mizik m renmen anpil, m renmen tande. So, kisa w ka di de Erol Christophe, de chante l yo, paske nou pa konnen l, m p ap di w kisa w ka di de li, paske se pa yon moun ou konnen, kisa w ka di lè w ap tande chante Erol Christophe yo, Mesye Bedel? Monchè, tout okontrè, mwen konn chante Erol Christophe yo absoliman byen, paske epòk Erol Christophe te popilè an Ayiti, kote tout moun te konn ap tande Erol Christophe, se te lè sa m panse m te nan twazyèm ane nan Fondamantal? Fondamantal, e m pral antre nan lekòl primè, tout sa. Epi, se te, lè sa m te vrèman jèn, epi ou antre lakay ou, w ap tande bèl ti mizik. Lè sa yo, rap potko sou teritwa la, paske nou konnen se Master G ki vin avèk rap nan lèzane 88, 89 yo. Men pou m retounen avèk Erol Christophe, lontan lè m te timoun, m ap antre nan lakay mwen, w ap tande tout kote nan radyo ap jwe Erol Christophe, e pa jounen jodi a kote tou wè tout radyo an Ayiti ap jwe rap, rap ameriken, bon, tankou sanse yo pa jwe konpa. Men lè w ap tande Erol Christophe, bèl chante sa yo, chante sa se yon chante m ap toujou, m toujou, toujou renmen, m ap toujou renmen li, li se yonn nan chante prefere mwen. Kote m wè, kote wè Erol Christophe di w, Je t'aime, je t'aime, dans mon cœur je sens ton existence. Se bèl bagay, se bèl bagay, se bèl bagay. Se chan, misye te, se yon mizisyen ki te gen anpil sibstans. Men malerezman, jan nou wè a, Erol Christophe, m te ka di w, tou lèzane 80 jiska 88 yo, vin pa tande Erol Christophe ankò. M pa konn sa k pase, daprè sa m tande, misye te fon rive nan Sendomeng, se li te demenaje l al Sendomeng. Lè l rive Sendomeng, m pa konnen sa k pase paske l pa pwodui anyen menm. Epòk Erol Christophe yo, se te epòk Jacques Sauveur Jean. Jacques Sauveur Jean, Bacon. Yeah, mesye sa yo, absoliman. So, ou vin pa tande Erol Christophe ankò. M toujou ap mande sa k pase avèk Erol Christophe. Men m te vrèman dezole pou m te tande pandan semèn nan, Erol Christophe mouri, li sikonbe de kansè, sa te fè m mal anpil. Monchè, sa tris vrèman, sa vrèman tris pou Erol Christophe, yon nèg konsa. E m panse ke e pa tout moun, ou pa wè, m reyalize ke misye pa fè, lanmò misye pa fè eko. M panse ke si se te Jay-Z ki te mouri, m panse ke si se te lòt atis ameriken ki te mouri, ou t ap wè sou tout moun, tout moun nan Facebook la, adye Jay-Z, adye Lil Wayne, you know. Se sa yo nou bezwen nan sosyete. Nou sipoze kòmanse bay bagay lakay nou valè. Tandike m pa menm, yon jou, m pa menm konn kiyès ki Erol Christophe la. E m panse ke se sa l fè a, se ankadreman sa. Menm, pa sipriz, e menm atis ayisyen p ap vin nan antèman misye, si m pa manti. E menm atis, nèg ayisyen k konn chante yo, e yo p ap vin nan antèman misye. Monchè. Pa sipriz, Bedel, se konsa sosyete nan ye, yo pa apresye sa w fè. Se tankou m ta di lè w fè yon bagay nan sosyete ayisyèn nan, nan lib, yo pa asepte anyen w fè, yo pa ankouraje w, yo pa ba w kredi. Se yon sosyete konsa nou genyen. Vwala, e Erol Christophe ale. Èske nou ap gen yon Erol Christophe ankò? Absoliman. Nou p ap janm gen yon Erol Christophe ankò paske pa gen moun ki entèprete jan l te ye a. E m panse ke se yon moun pou moun ta entèprete. Mo misye chwazi yo pou l mete nan chante l yo, sa vrèman santimantal, sa vrèman sanzasyonèl. Monchè, sa te fè m mal ankò kote gen yon ti dam sou Facebook, li kòmanse avèk yon gwoup sou Facebook, kote nan gwoup la, l ap pale, e pa vrèman yon gwoup non, yo gen yon website ki rele gofundme.com, kote si m ta bezwen, si m ta gen yon objektif, whatever sa l ta ye a, epi m ta bezwen atenn, epi m pa gen kòb pou m ta mete li sou pye, epi GoFundMe an se yon ba w yon chans pou kote tout zanmi oswa moun ki pa konnen w ka kontribye pou yo ka fè w rive atenn objektif sa. Monchè, sa mwen wè kounye a la, se yon ti dam ke manman l te leve avèk Erol Christophe ki kreye yon gwoup GoFundMe. Ok, paske sa yo vle fè, yo vle pran kadav la pou yo voye l Sendomeng kote fanmi, kote madanm misye avèk fanmi misye ap viv, pou yo ka antere li Sendomeng oswa Ayiti, m pa konn kote y ap antere li, men yo vle voye kadav la lakay kote misye t ap viv la, ok, Sendomeng oswa Ayiti. Men malerezman, se 20 dola sèlman m wè moun yo raise so far, ki se vrèman yon slap in the face, given, you know, considering tout bèl travay Erol Christophe te fè pou nou. Epi, wè fanm, wè, yon nèg ki travay, ki fè tout bèl bagay sa yo, jounen jodi a, se kòb ki petèt fè l poko ka antere. Li vrèman dekourajan. So, e yon ti kritik m ap pote tou, e m panse ke si sa rive, m ap blame tout atis ayisyen yo, tankou nèg tankou Richie, e tankou Gazzman, tankou Ale Larivière, tankou Michel Martelly, tankou nèg T-Vice yo ki di yo gen lajan. So m panse ke sa se yon wonte pou yon atis parèy yo, yon atis ayisyen parèy yo mouri, pou se konsa, pou se yon slap, yon kalòt konsa, e pou li pran, pou se 20 dola fundraising. Bon, mwen m pa t konnen, si m te konnen petèt, nou te ka kontribiye. So, m panse yo sipoze fè marketing nan pi byen. E m panse nèg sa yo, si yo ta tande yon bagay when it come to money, So nèg sa yo ta tande yon bagay e nèg sa yo ta premye moun ki an tèt e pou e kondwi mouvman sa e pou se yon atis parèy yo, m pa bezwen konnen si l te chante konpa, e men se yon atis ayisyen ki mouri. Oswa nan paj yo, pote omaj. Omaj, omaj espesyal. Avèk moun sa yo, kote mi avèk sa, paske moun sa yo, mesye sa yo gen anpil follower nan Twitter, nan Facebook, kote yo te ka fè lòt Ayisyen konnen de bagay la. Epi gon lòt bagay ankò n ap di, malerezman an Ayiti, nou pa vrèman, tankou m te ka di w, mizisyen ki te la lèzane 80 yo, oswa 90 ki pa la yo ankò, lakay nou, nou pa pale de moun sa yo ankò. Non, non, non. Nan radyo, wè isi, isi gen radyo ki gen pwòp, gen stasyon radyo ki dedye jis pou moun, pou lèzansyen. Kote yo play oldies, tankou yo jwe lèzane 60, 70, 80, 90. E sa k fè ameriken an, jounen jodi a, si w pale l de Elvis Presley, ki mouri depi 70, y ap konnen kiyès li ye. Ou wè kote m ye avèk ou a? Michael Jackson mouri, pandan tan, 10 an avan l mouri a, l pa t pwodui anyen, men yo te konn toujou, pa gon timoun ki pa t konnen kiyès Michael Jackson te ye. Paske sosyete kote y ap viv la, n ap viv la la, yo toujou ap pale w de moun sa yo, toujou ap wè de choz moun sa yo te kontribye, te kreye. Men lakay nou malerezman, li pa konsa, depi w pa kontribye ankò, moun pa tande w. Yeah, e m panse nou gon, e men kòman e sosyete ayisyèn nan ye, lè sa bon y avè w, lè sa pa bon, yo kite w. Ok, ou ka di sa tou. Yeah, non m panse ke e si yon moun te bay tout enèji l, men se pou chante, pou chante, pou chante konsa, nèg sa gen yon vwa, BDL. Absoliman, msye. E pou gen yon vwa konsa, pou pa apresye l, m panse si yo te nan sosyete amerikèn nan, m pap di nan sosyete amerikèn nan, nan lòt sosyete, e gade Marco Antonio Solis, e moun yo vrèman apresye. Ayisyen, li lè li tan pou Ayisyen aprann apresye. E sa ap ba moun plis ankourajman pou bay, pou yo pwodui, pou yo enspire, pou yo travay nan kominote ayisyèn nan. So, si w pa ankouraje e moun, tout sa k ap fèt, moun nan, nenpòt, ou wè sa n ap fè a la, e gen moun ki pa ba sa enpòtans, tandike sa n ap fè a la, se yon bagay ki ap benefisye kominote ayisyèn nan. Kidonk, gen moun ki gendwa pa t menm konnen si Harold Christophe te mouri. Via show sa a, Konekte avè Lakay, depi w ap gade show a, ou ka gen yon ide ke Harold Christophe te mouri. Se sa yo nou bezwen moun, tout moun kontribiye nan sosyete a. Pa di ke ou kite Ayiti ou pa, anyen Ayiti pa regade w. Pa bliye ou gen ti fanmi anba, ou gen manman w anba, nou gen, ou gen dwa pa gen manman w Bedel, gen lòt moun ki gen manman yo. Pa gen yon kote w fèt, kote lonbrik ou koupe, se la w fèt, ou pap janm bliye l. Menm kote w ale pati nan yon, al nan syèl mèt di, w ap toujou gen kote w soti a, kote lonbrik ou ou koupe a nan kè w. You know what I mean? So vwala, se tout sa pou Erol Christophe. Epi yon dènye bagay ankò pou nou mete yon, pou mete yon, jan w ta mete fen avèk pati sa. Nou konnen aktè Geraldine, ok? Misye te fè yon videyo kote l te mete sou Facebook epi l t ap pale jan l ap travay nan Uber kounye a. Pou moun ki pa konnen, Uber se yon konpayi ki fè taksi prive. Mwen dwa gen machin mwen la epi m ka fè. Eksplike pou wè tout travay la fè, paske lè w gade Geraldine kit ou renmen l kit ou pa renmen l, ou wè se yon jèn ki Ki talentueux, talentueux. Absoliman. Pou wè misye di konsa, wè, m ap travay anpil pou kominote a, m vle pwodui pou kominote a, gade se nan Uber m ap travay. Jis pou m montre w wi, Etazini depi w parèt nan televizyon yon nwit oswa yon sware, ou wè sa m di w la, ou all set. Ou wè kote m ye avèk ou. Men nan kominote ayisyèn nan, se jis vin sou tele Boston, vin pran movie pou piyay, yo p ap achte movie a. Epi moun k ap pwodui movie yo tou, moun k ap pwodui movie yo, mesye sa yo gen pwoblèm, yo gen defo tou lakay yo. Y ap pwodui, yo fè jèn, yo fè aktè avèk aktris sa yo ap travay tankou se esklav, ok? Epi mesye sa yo pa vrèman jwenn nan anyen vrèman vre. But anyway, n ap fè, sa se yon lòt ki bagay ki ap fè yon lòt topic, an nou avanse, paske fò nou antre nan topic la. Paske nou gen twòp. So pou jis, jis se yon ti bagay m ap mete sou sa w di a. Bon, w ap pale de mesye ayisyen yo p ap peye medam yo e ki aktè, aktris yo. Bon, sa w pa di tou e nèg k ap pwodui yo, lè konsa lè yo dèyè bèl ti medam pou rantre nan movie yo, yo dèyè kotize ti medam yo. Sa pa bon. Si n ap fè yon bagay e si n ap fè yon bagay e pwofesyonèl, e pwofesyonèl, epi serye, bagay sa yo fò nou mete yo akote, afè koutize ti medam yo pou yo rantre nan movie nou, di nou n ap fè yo aktris, epi nan videyo yo, epi n ap dèyè kouche yo. Sa pa nòmal. Sa pa nòmal. Tankou m di w, vwala se tout pou Erol Christophe, e like I said, rest in peace, Erol Christophe. Souviens-toi que tu es poussière, nou tout ap pase pa menm chemen an, menm ke w wè Richie ap vale tèren, menm ke w wè Pipo ap vale tèren, menm ke w wè Gazzman, nenpòt atis ayisyen k ap vale tèren, nan menm chemen w ale a, se nan menm chemen sa yo tout prale tou. E, e, orevwa Erol Christophe, e m panse ke e, sa w fè yo ap rete yon moniman pou nan kominote ayisyèn nan, nan sosyete ayisyèn nan, pitit mwen e a gen chans pou yo wè valè w, menm ke jenerasyon sa yo pa, jenerasyon sa pa wè valè w. Epi e m pa konnen si teknisyen an e prè pou li e ban nou ti bagay de Erol Christophe, pase Je pars, Je pars se yon chante misye, m panse ke ki misye te fè, lè m ap tande chante sa, m panse ke misye pale de and kòman lavi l ap fini, petèt lè l chante Je pars. Ok, e nou pral pran yon poz e avèk chante, yon chante Erol Christophe, e m pa konnen, e petèt nou pral pran poz avèk yon chante Erol Christophe, m panse gen anpil moun ki konnen l. Lè l fini, n ap retounen. Epi lè l fini, n ap retounen. Absoliman. Tande pawòl misye yo, e m panse ke se avèk plezi ke nou chita la n ap tande misye, yon nèg konsa, yon bèl vwa konsa, yon potorik gason konsa ki t ap chante, e sa vrèman touche m ke misye ale, e misye ale nan peyi chan chapo, nou p ap janm wè misye ankò, men. Moun ki t ap gade videyo a. Pwofite okazyon pou nou chèche mwayen ka kontribiye bay lajan pou misye, pou te ka antere, pou chen pa pale nan pawòl misye. E Bedel, e m pa konnen si ou gen dènye mo ou pou di de defen, pwòf defen Erol Christophe. Monchè, m pa vrèman gen, si m te kòmanse pale, m panse nou t ap fè, nou t ap la jiska demen swa. Avèk fanmi Erol Christophe, de la part de tout, de la part de sosyete oswa kominote ayisyèn nan, mwen extend senpati mwen, sensè senpati mwen avèk fanmi Erol Christophe. Epi Erol Christophe, mèsi pou tout sa w te fè pou jan w te enspire m lè m te timoun. Mèsi pou tout bèl. Ce n'est qu'un au revoir. Ok. Ok, jis nou avan, jis anvan nou kòmanse avèk show a, e m ap pwofite okazyon an pou m salye Nadidou Joseph, ki se yon kòmandan, li ap travay nan dcpj, nan polis nasyonal, yon fanm konsa, yon fanm vanyan konsa, k ap bay sèvis li nan polis la, e ki an vwayaj Kanada. E si w ap gade nou, m panse w ap gade nou, Nadidou, e m ap salye ou, kontinye gade show a, sa se show pa w, m konnen ke ou, tankou w te di m, Kiplin, menm ke w wè m pa gade show a, m ap gade show a, e mèsi pou sipò ou. E m ap salye yon lòt moun ankò ki vrèman se fanatik show sa, misye rele Malva Versatile, se ti mesye sa yo ki gen yon konpayi rad ki rele Janabi, nèg yo deside abiye show a, tout nèg k ap vin nan show a, lè yo soti ofisyèl. Sa petèt mesye Bedel ap ka gen rad Janabi, lè w mete yo, yo fè w klasik. Petèt Bedel ap ka abiye avèk Janabi. Junior Malva Versatile, m ap pwofite okazyon pou m salye ou. Kontinye bon travay. E pa dekouraje, yon ti nèg piti, yon ti piti, m ap di piti. Ou gen kouraj, ou ka fè l. M ap salye Young Junior Denis k ap gade show a ki di m atis. Se rele m atis, ba atis. Misye di m renmen sa a w ap fè a, m renmen travay w ap fè a, w ap enfòme moun yo, w ap fòme moun yo, bon travay. M ap salye Kervens Désir ki nan lakou Repiblik Dominikèn, yon etidyan an medsin k ap gade show sa, misye toujou branche, lè gen misye toujou, se yon nèg lakay mwen, se yon peyizan m, misye toujou branche, misye toujou sipòte m nan tout sa k ap fèt. E m pa konnen si w gen kèk moun ou vle salye, mesye Bedel. Monchè, m ap salye tout telespektatè, telespektatris, oditè, oditris, paske nou konnen yo tande nou nan Audio Now. Epi n ap salye tout moun lakay mwen, pitit fi mwen, Birdline, n ap salye Gaël Lesage, n ap salye manman m, n ap salye Ingrid, n ap salye Sophie, n ap salye Félix, Bedaski, Marie Junie, m kon big house. Salye tout moun lakay mwen, tout moun nan kominote a. Voilà. E, ok. Sa sanble, n ap pran, nou pral pran yon poz, lè n retounen, nou pral pale de sijè, m pa konnen, se ki sijè pa m lan se moralite, e nou pral divize si topik la an de, Bedel gon topik, m gon topik, pa m lan se moralite, se pa w la m konnen li deja, m ap kite w anonse la piblik la. Monchè, an nou pa menm pran poz la menm, si m kapab. Ban m antre a pa m nan, epi avan, paske bagay sa tèlman cho, an m antre avèk li, epi si w bezwen pran yon poz, lè m fini, ou ka toujou fè sa. Ok, ok, ou ka rantre avè l. M tèlman wè tan ap kouri la tou, m wè tout poz nou pran, se tan n ap retire sou tout bagay nou gen nan djakout. E gen anpil bagay ki pou pale. Ok, ok, ann lage. Frè m ak sè m yo, gen yon panse ki di konsa, Qui veut le respect se le procure. Si w bezwen respè a, se ou pou chache respè a. Gen yon bagay mwen te pase, mwen te mennen yon zanmi mwen ale ale airport. Zanmi an ta pral Ayiti, paske nou konnen radyo JetBlue la nan Boston la, li fè 2 vòl dirèk, soti Boston pou al Ayiti, al Pòtoprens. Monchè, lè m rive lòtbò a, sa m te wè, m pa t ka pale, m te sezi. Paske men sa ki rive, Ayisyen yo, fason y ap vwayaje silvouplè, e sa k fè nou tou mete yon ti savwafè nan emisyon sa, paske nou konnen se konekte avèk lakay, epi sa enpòtan anpil, paske sa k fè Ayisyen sa yo chache rete konekte al lakay, sa k fè y ap vwayaje pou y al lakay, paske yo konekte. But an menm tan tou, lè yon Ayisyen mal konpòte li, sa, sa, sa look bad on us too. Tout, absoliman, nou tout parèt lèd. Frè m ak sè m yo, silvouplè, pwochèn fwa w ap vwayaje, premye bagay ou sipoze fè, w ap vwayaje, ou achte tikè a online. Apre oswa w al nan yon agency yo pou achte tikè a. Most likely, Ayisyen yo toujou ale nan yon ti agency pou yo achte l pou yo. E yo pa nan bagay online avan. Oswa gen pa achte l online. Avan, lè nou fin achte tikè sa silvouplè, prente papye sa yo. Gen sa y ap rele fine line nan, ki eksplike nou règ avèk regilasyon airline sa yo. Airline yo silvouplè, yo bay 50 liv. Otrefwa l te konn 70. 70. Sa bay depi 2002. 11 septanm chanje tout bagay sa yo. Li te konn 50 liv, li te konn 70 liv, kounye a li 50 liv. M twouve li lèd, Kipling, pou yon Ayisyen w ap vwayaje. Malgre yo di w 60, 50 liv la, ou konnen se 50 liv li ye. Ou kite lakay ou, petèt ou pa menm peze pou wè konbyen malèt la peze, ok? Yo pa gen, non, non, pafwa se eskiz. Non, fon ti tann mwen, fon ti tann mwen, mesye. Yo, m pa dakò avèk sa. Paske, wè, gon trik mwen achte, son pèz li ye, wi. Ou pran l, ou foure l nan manch malèt la, ou leve li, li di w konbyen malèt la peze. Ou pa oblije peze l sou on bagay sou pèz yo, non. Gen trik yo vann, teknoloji a tèlman avanse, ou pran ti trik la, ou foure nan manch malèt la, ou ise l monte, epi l ap di w konbyen malèt la peze. Envesti nan yonn nan bagay sa yo tou. Yo pa koute chè. Dènyèman m wè yo 15 dola. Ou konn, m p ap koupe w non, m pa konnen si m. Non, absoliman, vas-y. So, ou konn sa ki pafwa ki lè m wè Ayisyen malèt yo lou. M panse ke si gen kèk bagay enpòtan moun nan ap pote, sa pa t ap yon pwoblèm. Ou konn sa k moun nan ap pote spaghetti. Moun nan ap pote savon. E pafwa yo gade nou mal. Paske Ayiti gen bagay sa yo. M pa wè pou ki rezon yon moun bezwen savon, se isit. E yon moun bezwen spaghetti, se isit. E moun bezwen pat, se isit. E blan ap di konsa, o, Ayiti pa gen anyen. Pou mwen, m panse se yon bagay, li lè li tan pou moun yo sispann avè vye move mès sa yo. E menm moun lakay pa m tou, men, se yon bagay, Bedel, Ayisyen sipoze gen yon konpòtman lè y ap vwayaje. E bagay 10 bous sak yo, e ou pa pral andeyò. Menm nèg ki pral andeyò a, Bedel, e ou wè, li tèlman bezwen al lakay li, li p ap pote twòp ti bout sak. E vas-y, ou ka kontinye avè sijè a. Ok. Sorry, paske m koupe w. Non, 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 pa gen pwoblèm, absoliman. Ou ka entèreyaji a nenpòt kèl è. Sa m ka di moun yo, pou m reponn avèk sa, avan nou kontinye avèk sa n ap di moun yo. Absoliman. Se seri de bagay, si w pral Ayiti, ou oblije genyen yo. Tcheke Ayiti dabò, paske gen anpil lè moun nan ap achte bagay sa yo, mete yo nan malèt li pou l al Ayiti, Ayiti l ka jwenn yo pi bon mache toujou, ok? Tcheke pou wè, tcheke pri a dabò avan w fè depans sa, acha sa. Epi dezyèm bagay ou ka fè tou, gen se bagay ki lou, lou anpil, yo ka voye yo nan, ou ka voye yo nan yon dwoum. Nan kago. Nan kago. Voye yo nan yon dwoum, egzakteman. So, lè konsa w vwayaje byen, byen lejè, ok? Pou nou ka kontinye avèk sa, li sa ap rele fine line nan, pou wè egzakteman kisa airline lan di w. Gen anpil moun, gen moun k ap pote 2 malèt, gen yon dam ki te pote 3 malèt, tandiske nan fine line lan, yo make se 2 malèt. W ap peye pou yonn, ok, premye a free, dezyèm nan w peye 30 dola pou li. So, mezanmi, e pa lè w rive sou counter a, menm si w pa konnen, pran telefòn ou, rele customer service, gen seri de kesyon ou ka reponn yo, y ap ka reponn ou over the phone, oswa sou entènèt la w ap jwenn tout enfòmasyon sa yo. Gen seri de bagay se pa lè w rive nan airport la pou w ap fè tèt cho. Paske m twouve li lèd, Kipling, absoliman. Li lèd, absoliman, pou se lè w rive airport la, pou ap ouvri malèt ou, nan ouvri malèt ou, si se fi ou wè kilòt fi a ekspoze, ou wè soutyen fi a ekspoze, kotèks fi a ekspoze, tout bagay pèsonèl fi a ekspoze, ok, si gen timoun ou wè diaper timoun nan ekspoze, tankou m twouve bagay sa yo twò pèsonèl, epi se yon mank de konsiderasyon pou etranje a ki nan ling lan, ap pale w blan an, panyòl la, ki nan ling lan, paske blan an bezwen vini, se plap plap pou li check in avèk malèt, paske malèt blan toujou underweight, ok? Se jis vini plap, li pran malèt la, li peze, yo di l mete sou pèz la, epi si yo mande 50, li ka yon 30, li ka yon 15 yo. Men, silvouplè frè m ak sè m yo, li, m twouve sa son, sa honteux pou nou menm, sa li lèd anpil pou nou menm Ayisyen. Pou se lè nou rive èpòt la pou n ap dezipe malèt nou, pou n ap retire sa, pou n ap djògo nan sa, pou n ap retire nan sa, pou n ap mete nan sa. Depi lakay ou, si w te deja peze li, ou t ap evite tout tèt chaje sa. Absoliman. Pwochèn fwa silvouplè, si n ap lè n ap vwayaje, pwochèn fwa, e sa pou nou fè. Premye bagay la, premye tip la, li fine line yo pou wè konbyen malèt. E pa, se pa pran pawòl nan bouch Kipling non. Kipling di, ah, m ka pote 3 malèt. Non, non, sa Kipling di a pa enpòtan. Li fine line nan, nan airline ou achte l la. Oswa rele customer service, mande a konbyen malèt ou gen aksè. Sa e premye bagay ou fè a. Dezyèm nan, chache konnen konbyen limit li ye pa malèt. Ok Si w konnen gon malèt ou sipoze peye pou li, mache avèk kòb la tou. Se pa lè w rive pou kredi kat pa w mache, tout sa w ap pran tan. Dènye fwa m t al Ayiti a, m t al èpòt la, eskize, gon Ayisyèn k ap travay pou JetBlue, k ap ede Ayisyen ki nan èpòt la. Ok M byen kontan travay l ap fè a. Epi l gen co-worker li yo, ok, colleague li yo, kolèg li yo, se ameriken, panyòl yo ye. Imajine w, ou nan travay ou, tout kòlèg ou byen avèk yo, ou renmen yo, yo renmen Ayiti, yo ap pale de peyi yo, pou se sa Ayisyen yo vin remèt. Franchman, se pa pawòl m ap mete nan bouch mwen. Non, se yon reyalite. Ou konn sa fi a di m? Fi a di Ayisyen yo fè l wont. Epi, franchman, wè m pa travay pou airline nan, mwen wont. Paske pou wè sa k ap kite, sa k ap, epi sa pi rèd la, se lè moun nan fin depoze yo, moun nan pa kanpe tann yo. Moun pa ka kanpe tann yo. Depi apre 9 septanm, yo pa vle kite. Moun rete twòp nan èpòt la. Machin rete twòp deyò. So, si bagay ou pa peze, pi fò bagay sa yo se jete ou pral oblije jete yo. Gen moun nan pa vle jete li, yet li pa gen kòb la pou l ta peye pou adisyonèl la, pou surplus la. So, Kipling, se sa m te gen, m te vle di moun yo. Silvouplè, m pa konnen sa w panse nan sa avan ou antre nan sijè pa w la. Yeah, se yon bèl topic. Pafwa ou di yon bagay, pafwa moun yo pa konnen, se, moun yo konnen se de malèt. Se pa konnen yo pa konnen. Se jis ou konnen ke lakay nou, jan nèg pa respekte lwa. Nèg yo konnen, moun yo konnen ke yo ka ale avè de malèt la, gen yon bon ti zanmi oubyen nenpòt moun, pa gen lamann, pral kite yo pase, byen, byen vag. Non, se menm pou moutre w ke kote nou pa respekte lwa lakay nou, nou vin nan peyi moun yo, nou panse nou ka fè sa. So, lè w, y ap fè w wont, depi w panse w ka derespekte lalwa isit, ou pa lwa, se wont ou ap pran, sorry pou ou. E m panse, le pli souvan, moun k ap fè sa, ou ta panse e pa sèl granmoun ki fè l, gen jèn timoun ki fè l tou. Gen jèn timoun k ap vwayaje, se tout bagay. Sa k pi mal la, e lè, sa yo gen nan malèt yo, se tenis chire, yo pral voye ba ti kouzen yo, ti kouzin yo an Ayiti. Tandiske moun nan ka ale nan sou gran ri a Pòtoprens, ka al anba lavil la, l ka achte yon bon ti tenis, nan Gerit la, l ka achte yon ti tenis pou 20 dola ayisyen, li ka al nan sou Dèlma 2000 lan, l achte yon bon ti bagay nòmal, yon bon ti bagay ki sot an Frans, you know what I mean? So, se mantalite sa yo pou n retire nan tèt nou, e pou n kòmanse fè moun respekte. W ap mande pou etranje respekte w, tandiske ou parèt lèd, ou parèt mal devan etranje a. Lè konsa, etranje a pa ka respekte w. Se menm jan lè Ayisyen ap di konsa, oh, Etazini, Etazini, se blan an k ap dirije peyi m. Non, se ou menm ki ba yo dirije peyi w. Si ou pa ka viv, ou pa ka fè lwa pou tèt ou, ou pa vle respekte lwa. Lè w Etazini, ou p ap jete yon fatra nan lari. Epi kou Ayiti, m wè moun nan èpòt la k ap voye fatra, k ap voye, Ayisyen k ap viv isit, k ap voye fatra sou, nan èpòt la, nan lari èpòt la. Tandike lè yo isit, yo pa ka fè l. Vwala, se sa fò n kòmanse. Gon lòt bagay ankò anvan nou fini avèk sa, rantre nan pa w la. Sensèman, m sonje m t al Ayiti an desanm 2003 pou m te retounen janvye 2004, ok? Lè bagay yo te cho Ayiti a. Monchè, gon Ayisyen, nou rive nan airport la, paske dabitid, airline sa yo, pou ti carry on yo, pou ti malèt w ap trennen, w ap antre nan avyon avèk li a, yo gon ti, yo gon trik ki nan kwen an, ou jis pran malèt la, w foure ladan, si l fit, si l byen chita andedan li, sa vle di l ap ka antre nan konpatman ki anlè a, anlè tèt ou a. Kounye a la, si l pa ka antre, ou oblije retire oswa al check Ou bay li anba, ou bay li anba. So, se konsa, monchè, gon Ayisyen, e pa blag, sensè, gon Ayisyen ki ale avèk yon malèt, avèk yon nan ti carry-on sa yo. Lè l wè bagay la pa ka antre andedan, kounye a la, li deja pral lè pou l al antre, paske nou gen apeprè inèdtan avyon, avan avyon dekole. Ou konn sa misye fè? Misye mete carry-on nan atè a, li kòmanse ap ponpe sou li kounye a la, pou l ka fè l pou l ka fè l nan sans fobo, pou l ka wè si l ka antre. Blan di, wo, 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 no, no, you have to go check that in. Wè, tankou sa se yon bagay, non, e pa blag, sa se yon bagay ki te fè m wont anpil, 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 anpil. Non, Ayisyen ap fè l. E anpil lè pou wè kisa moun ap pote, moun ap pote, gen Ayisyen ki pote soda nan malèt yo, gen Ayisyen ki pote pitimi nan malèt yo, gen Ayisyen ki pote ble, gen Ayisyen ki menm pote diri isi, sot nan, bagay sa yo, m pa di w pa pote yo Ayiti, men voye yo nan, voye yo nan dwoum silvouplè. Bon, m pral touye w nèt, Ayisyen pote ze nan malèt al Ayiti. Ze nan malèt? Ayisyen pote ze nan malèt al Ayiti. Sa e blag w ap bay la? Ayisyen pote ze nan malèt. Ayisyen pote ze, ze pa kraze. M gen eksperyans lan, m konn moun ki fè l, ze a pa kraze. Ze a pa kraze. Men lòt bagay ki funny ankò, yo pote vyann, yo, ou konnen pou vyann nan pa gate. Yo tou marinen vyann nan depi, oh, yo ale ak gwo bokit vyann yo. Men sa k ayisyen an men. M vle di w ayisyen. Epi tandiske se Ayiti ki gen bon vyann nan. Vwala. W al achte bagay la, tankou pa egzanp, moun nan al achte vyann nan byen chè isi, ok, w al pote tout bagay sa yo sou ou, epi lè w rive Ayiti kounye a la, ou te ka jwenn bon poul la, poul, bon vyann, sa yo rele òganik la, paske isi moun ap peye byen chè pou bagay ki, pou òganik, epi An Ayiti nou gen l gratis, ou mèt di sa. Nou gen, yeah, Ayiti nou gen li, but kounye a la, Ayiti kounye a la, nou pa vle pwodui òganik sa yo, se bagay ki nan kenn nou bezwen kounye a la, pou n al nan market pou n al fè gran panpan. Exactement. But anyway, sa se yon lòt topic, nou pa rantre ladan, Non, non, topic la, topic la tèlman enteresan. Fò moun yo griyen dan yo tou. Absolument. Se bagay serye k ap pale, but gen, Absolument. You know, e bagay sa yo, konpòtman sa yo, nou sipoze gen yon konpòtman kote tout moun respekte nou, n ap vwayaje, n ap vwayaje antanke sitwayen. E bagay pote e vye tenis chire nan malèt nou, savon, ou ka jwenn yo Ayiti. Ann ankouraje pwodui lokal. Bon m fè w ri, bon m fè w ri avan w antre. M pwomèt, m pwomèt, m pwomèt, m pwomèt ou, dènye bagay m ap di avan m kite w antre. Gon tonton m wi ki t ap vwayaje, ki sot isi, ki ap vwayaje ki pral Ayiti. Epi li fè eskal Miami, ok. Li rive Miami, l ap tann avyon Miami pou l al Ayiti, pou l al Pòtoprens. Monchè, gon mesye Miami ki, eskize mwen Miami yo, e pa blag m ap fè sou nou. Gon mesye Miami ki pral Ayiti, ok. Misye gèlè se yon lanm, misye gèlè se antèman li pwal fè. Epi li gèlè plen fi nan fanmi l. Ou konn sa misye fè? Misye mete, misye pa gen plas pou mete chapo yo, misye foure 10 chapo nan tèt li. Non bagay serye wi. Misye foure, Non, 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 se yon reyalite. Misye foure 10 chapo nan tèt li, l ap mache apwòt la konsa avèk 10 chapo fi nan tèt li. Paske l pa gen kote pou l mete yo. Ou pa ka di l pa bagay, ou pa ka esire l nan tèt li. Ebyen ok. Yeah, non, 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 sa di a, bon, men yon lòt bagay ankò, e lè w moute yon avyon ki sot Miami pral Ayiti. Bon, e gen yon nèg ki di, monchè, kou w parèt sou moun Boston yo, moun New York yo wè yo. Men depi w parèt sou moun Miami yo gentan wè yo avèk konbyen bout sak si w konn se andeyò yo prale. Non, sa se pa blag non, se yon moun ki di. Bon, nou pa prete blage twòp. M ap di, non, moun Miami yo pral rele w y al joure w. Ah, non, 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 non. E, non, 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 e pa mwen menm ki di l. So, m di sa moun di. E m di yon mesye ki di l wi, e pa mwen menm ki di l. Vwala, nou pral pran yon poz. Nou pral pran yon poz, m pa konn si w prepare Gérald. Nou pral pran yon poz, lè n retounen, nou pral retounen avèk yon topic ki cho, yon topic ki se moralite. Gen anpil nèg ki pa vle nou touche topic sa ki se moralite, paske gen anpil nèg ki pa kòrèk. Nou pral pale avèk anpil nèg, nou pral pale avèk moun ki nan gouvènman, nou pral pale avèk sitwayen, nou pral pale ak dyaspora yo tou. Wè nan dyaspora, nou pral pale avèk dyaspora tou. Alright, nou pral pran yon poz epi nou ap retounen pou nou kòmanse show, kontinye show a, ki se show paw la, Konekte avè Lakay, avèk Bedel Ernst, Kipline Grandoit, n ap mete animasyon sou Tele Boston kounye a la. Ok, nou pral pran yon poz, n ap tounen. gade. Dlo ap koule nan zye. Pou n wè tray n ape pase, ke li pa t fè nou sa. Se pou nou te viv an pè. Sa te konsa men l vin chanje. Se pèdisyon, tribilasyon, se kè mare ak lentitid. Pouki, poukisa kè nou di? Pouki 10 000 nan fwon ou vle kraze brize? Poukisa w ap detwi sa ou pa te kreye? Mwen wè syèl la kriye, l ape mande pouki. Nou pa dwe janmen bliye libète Desalin te bay. Se kouraj li te pwize pou l te ka libere. Kote l ye ak kè l ap rache pou l wè peripesi, kijan yonn ap devore lòt, ke nou pèdi lanmou. Pouki, poukisa kè nou di? Pouki 10 000 nan fwon ou vle kraze brize? Poukisa w ap detwi sa ou pa te kreye? Mwen wè syèl la kriye, l ape mande pouki. Si jodi a n ape soufri, se paske n pa gen tèt ansanm. Ap fè vye diskriminasyon k ap lage nou nan twou. Men li tan pou nou konprann, san linyon pa genyen pwogrè. Se pa chita voye baton, detwi moun san w pa te kreye. Pouki, poukisa kè nou di? Pouki 10 000 nan fwon ou vle kraze brize? Poukisa w ap detwi sa ou pa te kreye? Mwen wè syèl la kriye, l ape mande pouki. Pouki, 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 pouki. Pouki. Vwala, nou retounen, telespektatè, telespektatris show a. So, nou pral pale de moralite. E nou gen, nou konnen, e moralite bwòd anpil. Nou deside fokis sou dyaspora yo. Epi dimanch k ap vini an, nou ap kontinye avèk topik la, moralite, paske nou p ap gen tan, anpil tan pou n pale de topik sa, tèlman l bwòd. So, mwen chwazi dyaspora yo paske mwen wè sa m imajine, eksperyans mwen, lè nèg yo gen nèg ki gen 90 an, m p ap di 90 an, m ap fè tèt, m ap fè manti, 50 an at least. e jèn gason, e yo desann Ayiti, e nèg yo al fè timoun 12 an pwomèt, e pwomès ke y ap marye avè yo, e yo ba yo 20 dola, epi pou wè se nèg sa k ap vire avè tifi a, fè l fè tout bagay ki se ilegal, ki se imoral, tandike lè nèg la Etazini, menm ak yon timoun 17 an nèg la pa pran chans vwa Ayiti, e paske l konnen pa gen lalwa, e li ka fè sa l vle. M ap pwofite okazyon pou m salye yon gran tèt, yon ansyen komisè gouvènman, misye rele Jean Renel Senatus ki vini avèk lide zokiki a. E m ap salye misye, misye se yon nèg si gen 50 nèg ayisyen ki nan politik an Ayiti, t ap panse menm jan avèk Jean Renel Senatus. E m panse ke bagay moralite a, nou t ap respekte nan kominote a, dyaspora yo t ap limite yo lè y al Ayiti pou yo date moun yo sipoze date. Epi sa k pi mal la, lè yo fè anpil pwomès, e yo gen dwa di timoun nan yo pral marye avè l, e poutan menm moun sa k ap fè pwomès la, li gen madanm li, li gen fwaye l Etazini, li gen fwaye l Kanada, li gen fwaye l nan lòt peyi, kote e Ayiti l al fè timoun abi. M rele sa s on abi, enjistis, sa pa sipoze egziste, dyaspora yo sipoze konfòme yo byen, konpòte yo byen, konpòtman sa pa yon bon konpòtman antanke yon papa. E kòman w ap santi w pou w wè e pitit ou ap vire avèk yon moun ki gen 50 an? Kòman w ap santi w? Avèk ki odasye, avèk ki odas w ap kanpe pou gade nèg sa, si w p ap rele, m panse yo t ap trennen l, si sa fèt, premye, jan Ayisyen renmen chè e renmen leta, pou yo sou, yo t ap trennen, kite m al date yon timoun 15 an oubyen 17 an, e paran l pa konnen. Lè yo vin konnen, oh, jan Ayisyen renmen sou moun, yo t ap gentan kouri trennen m nan leta. Ou konn bagay yo, Bedel. So, sa w panse de dyaspora yo k al Ayiti, e k al pran plezi yo avèk timoun yo, sa n ta rele zokiki anba? Monchè, se vrèman malere paske nou vin isi, nou vin isi lè nou wè, franchman, nou vin isi, nou wè jan ameriken an, ok, jan ameriken an, jan l ap fonksyone. Gen seri de bagay, franchman, m te konn fè yo an Ayiti, ou te konn di yo an Ayiti, paske lè n ap viv an Ayiti, ou leve yon fason, ok, ou vin isi akoz de akiltirasyon, ou al lekòl, tout bagay sa yo, ou vin yon lòt fason, ok. Sensèman, anpil nan mesye sa yo, lè yo rive Ayiti, menm lè yo te konn ap, yo konnen sa ki bon, yo konnen sa ki pa bon. Men an menm tan tou, menm etranje a tou, lè l rive Ayiti, li fè dezòd la tou. Yon lè m Ayiti, m wè gon blan k ap antre nan yon sans inik. Yon ri a sans inik. Jis pou m montre ou. Frè m ak sè m yo, silvouplè, gen anpil mesye k ap desann. Majorite Ayisyen pa renmen peyi yo vrèman vre. Sitou sa k ap viv isi yo. M ap di l, m ap redi li ankò. Menm si kit moun renmen l, kit moun pa renmen li. Ok? Dènyèman emisyon m t ap fè isi a pou Wilson Oxeus nan Ann Met Men. M montre yo, m pral Ayiti, m gentan ap panse pou al Ayiti, gade sa m gentan ap fè. M gentan ap panse avèk pote dè choz pou m al ede moun ki nan bezwen. Ayiti, nan sa Ayiti ye kounye a la, ou pa ka pral Ayiti pou se avèk konbyen, eskize lekspresyon, konbyen fanm m pral monte. Ou pa ka, ou pa ka, yon peyi ki nan bezwen konsa, se pa konsa yon Ayisyen ki renmen peyi l sipoze ap panse. Ou sipoze ap panse, kisa m pral fè pou m ede yon Ayisyen ki nan bezwen? Kisa m pral fè pou m make, pou m fè yon diferans nan vi yon Ayisyen ki nan bezwen? Se pa jis desann lòt bò. E sa ti Manno, e sa ti Manno te konn ap pale yo, koze eksplwatasyon sa yo. Anpil nan nou Ayisyen, nou kwè nan eksplwate lòt frè nou, lòt sè nou, jèn medam yo, li pa fè sans ditou. Ayisyen ap desann Ayiti, olye, l ap, kote l, vil kote l ap viv la, pa gon lopital ki pa menm gen aspirin. Olye l ta panse pote yon aspirin, se avèk kapòt la l ap panse. A, m pral monte fanm. Tankou kote l ye a, li pa ka jwenn fanm. Frè m ak sè m yo, silvouplè, ou menm k ap gade emisyon sa, jèn gason, jèn fi, pa pran Ayiti kòm yon kote pou ale, pou al nan yon savann, egzak, pou al fè vagabondaj, pou al fè jan de bagay sa yo, ok. Al Ayiti, chache ede yon Ayisyèn. Epi lè w al Ayiti, ou ba yon Ayisyèn yon goud, ok, ou ba yon Ayisyèn, pa wè fòk ou kouche l poutèt goud la w fè l kado a. Absoliman. E jis anvan nou kontinye, bon, sanble nou pral mete nimewo yo pou moun yo te ka patisipe avè nou. E paske m panse gen anpil moun ki anvi rele sitou sou topik moralite, kote n touche dyaspora nan topik sa, yon topik ki sansib anpil. E men nimewo anba, 6 17 237 57 00, 8 57 728 04 00. Nou wè l, nou wè li avè zye nou, E m panse ke si nou vle, nou ka rele pou nou patisipe avè nou, san pa di betiz, san pa, fò respekte nou menm ki nan tele a. So, fò pa nan di betiz, fò rete sou topik la, topik la se moralite. Nou pap di anyen avèk koze, avèk moralite, avèk vwayaje, kòman pou moun vwayaje, e yon topik, yon bon topik zanmi m Bedel vini avè l. So, nou rete sou topik la, pa chanje, pa joure, pa rele di betiz, se pa sa n ap preche la. N ap preche konpòtman yon moun sipoze genyen, kote zanmi m Bedel touche, yeah, yon bon pwen, epi mwen menm mwen chwazi vini avèk yon moralite kote dyaspora yo pral Ayiti e pral desann ap vyole, e pa di vyole, ap koutize timoun 12 an, epi ou konn sa k pi mal la Bedel, e gen moun ki di e timoun yo k pa bon. Non, se pa timoun yo k pa bon, pase 12 an yon timoun pa gen lespri. 12 an, se, yo di w se grangou, se gras sa, paske timoun yo grangou, se sa k fè yo Eksplwatasyon. Non, timoun nan pa gen espri, pa gen laj pou l konprann. Kipling, san dekoupe pawòl ou, gon lòt bagay k ap fèt Ayiti. Ayiti tèlman se yon peyi ki gen yon mizè ladan. Gen anpil manman sa yo, lontan lè m te Ayiti, an palan de moralite, gen anpil paran sa yo ki pa t konn kite, ki pa t ap kite pitit yo fè nenpòt kwa. Men, jounen jodi a, paran sa yo tèlman nan sa p rele, nan sa p rele, nan sa p rele povrete sa, yo pa ka manje, yo vin asepte nenpòt bagay. Paran yo sanse fè konsa kounye a la. Yo sanse fè konsa, epi y ap pouse timoun yo, y ap pouse timoun yo nan yon fason, itilize kò ou pou pote pwòp manje a lakay la. Itilize sa w kapab pou voye ti pitit ou lekòl, pou voye gran frè w lekòl. Donk se tout bagay sa, se tout kesyon sa yo vin antre nan package sa yo n ap pale jounen jodi a. Bon, m panse ke Bon m panse ke se pa sa. Si yon dyaspora desann anba, olye l pran yon timoun 12 an, li ka peye lekòl pou yon timoun. E m panse sa t ap yon bon bagay olye se renmen w al mande l renmen. Ta sanble nou gen yon moun sou liy lan. E oditè, bon, oditè oubyen oditris, bonswa, se ki kote w ap gade show a epi ki sa ou gen nan djakout ou pou nou? Oditè, oditris, ou sou Radio Télé Boston, bonswa. Hello, bonswa. Oh, moun nan Oh, moun nan gentan ale. Yeah, vwala Bedel. So, e m panse sa t ap vrèman enpòtan si ou peye yon ane lekòl pou yon timoun, olye se bagay vye zak imoral sa w ap fè, sa yo pa bon. Se y ap mande pou Ayiti vanse, e nou menm ankò, dyaspora, nou kontribiye nan mete Ayiti nan sa l ye a la, avèk move aksyon sa yo, pa respekte lwa, e m panse sa pa nòmal. Epi e pa sa, epi e pa sa, e pa sa sèlman, anpil mesye yo rive lòt bò a, anpil mesye ki marye isi, ok, ann nou focus sou li an ti jan plis, an broader term, gen anpil mesye sa yo ki marye, yo kite mari yo isi, paske gon lòt bagay m t ap di dènyèman sou Facebook, epi gen anpil moun ki te twouve li te enteresan, e m twouve sa se yon bagay ki un peu ridicule, si yon moun pa vle konprann sa. Ou isi w ap viv a madanm ou. Nou marye n ap viv nan kay. Oswa nou ap viv nan kay, nou marye. Ou sipoze respekte sa. Donk ou pral Ayiti, ou planifye sa. Ou planifye sa avèk madanm ou a mari ou. Ok? Moun nan retounen? E ta sanble nou. E silvouplè desann volim reseptè la pou nou. So, si w vle e rantre an kominikasyon avè nou, e anvan w rele, desann volim reseptè la. E oditè oubyen oditris, bonswa, ou sou Radio Télé Boston, ou anlè. E ki kote w ap koute e w ap koute show a, oubyen gade, e w ap idantifye w pou nou. Bonswa, ou anlè. Alo, bonswa. Ta sanble. Alo, bonswa. Ok, nou genlè Nou genlè gen yon ti pwoblèm teknik. E, moun nan genlè la toujou. Bonswa. Ok. Ok. Yeah, e ta sanble nou e gen yon ti pwoblèm teknik. Wi, So, e m ap mande moun nan pou li kontinye rele, paske topik la enterese, e enteresan, se ka yon bagay enpòtan moun nan gen pou li di. Moun nan tounen. Bonswa. Oditè oubyen oditris, bonswa. Bonswa. E se ki kote w ap te gade show a? M ap tande televizyon an Brooklyn, mwen di nou bonswa e felisitasyon pou emisyon an, paske se yon emisyon ki trè edikativ. E Mwen rele pou mwen poze yon kesyon, se o sijè de aparèy lan ke nou ap pale pou pran pwa malèt yo. Èske nou te kapab difize non an, silvouplè? Li ta bon pou tout moun genyen non an, de tèl sòt ke yo kapab achte aparèy sa pou yo evite Ayisyen parèy nou pran desepsyon sa yo nan èpòt, lè y ap vwayaje, silvouplè. Absoliman. Ebyen, men sa nou al fè, m pa sonje non an egzakteman, pandan n ap fè emisyon avan nou fini, m pwomèt ou kanmenm n ap ba w non an, epi m panse si w ta Google non an, w ap ka jwenn yo, w ap ka jwenn kote yo vann yo. So, absoliman, n ap fè sa pou ou. Epi, si toutfwa ou ta, nou pa t gen chans pou n ba w li, m panse ke ou ka al like page book, page nou an sou Ann Konekte Avè Lakay sou Facebook, epi ou ka rete an kontak, m ap ka mande Bedel li pou ou, oubyen ou ka chèche, m pa konnen si Bedel ap ba w pèmisyon, bay pèmisyon pou yo chèche non l. Bedel Ernst sou Facebook, e misye, ou ka poze l kesyon an, misye ka ba w li. E antouka, m salye moun New York, moun Brooklyn ki ap gade show a. Mèsi pou entèvansyon, mèsi anpil, kontinye gade show a, se yon show edikatif, nou ap fè tout sa n kapab pou n mete pwa nou nan balans lan, pou nou ede kominote ayisyèn nan. Si nou pa fè l, pa gen blan k pral vin fè l pou nou. E nou sipoze mete pwa n nan balans lan pou nou ede moun konprann, si gen enfòmasyon pou n bay, pou n bay, si moun gen enfòmasyon pou yo ban nou tou, yo mèt ban nou. Nou pa gen pwoblèm pou n pran enfòmasyon. Si n di yon bagay ki pa bon pou yon moun di n sa n di a pa bon. Wi, se sa, paske se nou tout ki pou mete men nou a la pat pou nou fè sa nou gen pou nou fè pou Ayisyen parèy nou, answit pou peyi nou tou. Mèsi anpil. Mèsi anpil. M apresye de fak ke ou rele e ou sipòte show a. E m ap mande w pou kontinye rete avè nou. Epi si toutfwa ou wè gen yon sijè ki enterese w, yon jou, petèt yon jou ou ka avè nou nan tele a, ou ka, si w se yon bon fanatik show a, ou ka avè nou, paske nou trè to nou pral kòmanse bay mayo Janabi, e nou pral kòmanse ap distribiye e bay moun prim mayo Janabi, petèt nou ka mail yon mayo Janabi voye ba ou kòm yonn nan pi gwo fanatik show a. E vwala, mèsi. Se kòman ou rele? Ok, dakò. An panse l ale. Ok, de tout fason, m ap di nou mèsi bokou epi kenbe la e konpliman ankò pou emisyon an, dakò? Mèsi anpil. Mèsi. Wi, Dakò, mèsi, babay. Ebyen, ok, mèsi. Epi sa m t ap di a, sa m t ap di a, an nou di lè mesye avèk madanm ap viv nan kay, li pa bèl, sitou mesye yo Ayiti yo renmen fè sa. Ou pwal Ayiti w ap leve, w ap Ayiti w ap kite madanm ou nan kay la. Non, non, non. N ap viv an fanmi, se nou de a k sipoze. Avan w al Ayiti, ou fè yon chita pale a mari w oswa madanm ou. Cheri, m ta renmen al Ayiti lòt desanm si Dye ve. Èske w ta renmen vin jwenn mwen? Èske w ta renmen al Ayiti avèk mwen? Fi a di wi. Epi sa nou fè, nou chita, nou pale, nou fè expense yo, nou achte tikè yo, nou travay, nou sere kòb la pou n al Ayiti a. Anpil lè w wè mesye yo bezwen al Ayiti pou kont yo, oswa fi a bezwen al Ayiti pou kont yo. Se dèyè lòt fi y ale oswa dèyè lòt gason y ale. Bagay sa tou fò nou desitire yo mesye. Bagay imoral, imoral sa yo, lè n ap viv nan kay ansanm, n ap gen lòt fanm Ayiti, lòt bagay sa yo, fò nou fini avèk bagay sa yo. N ap pran moun sa, n ap di moun sa alo, bonsoir, bienvenue sur Télé Boston, bèl show sa, Konekte avèk Lakay. Alo, bonswa. Ta sanble moun nan ale. Hello, bonswa. Ok, moun nan genlè ale. Wi. Wi, wi, wi. E, yeah, sa son, nèg yo toujou, lè konsa, lè madanm yo di yo prale, yo di, ah, sa w pral dèyè, rete nan kay la avèk timoun yo. Egzakteman, li pa fè sans. Fi a travay tou, menm jan w bezwen. Jodi a m ap pale pou medam yo menm, pou mesye yo. Jodi a m ap, fò nou pale a mesye yo. Menm jan, menm jan Ou santi w bezwen vakans lan, ou fatige, ou travay anpil, ou fatige, kò a kraze. Espirityèlman, fizikman, ou bezwen yon repo, ok? Li enpòtan, men madanm ou k ap kraze kò l anpil lè nan nursing home nan, ou pa panse l bezwen repo a tou? Li merite repo a tou, ok? Si w pa ka afford pou w achte 2 tikè pou w al Ayiti, pran yon weekend al yon kote avèk fanmi an. Al lòt state over a. Wi, pou yon weekend, pou yon weekend, oswa si w ap viv Florida, fè yon rive Georgia pou yon weekend, menm si se nan yon motel nou desann, n al sou plaj, sa son nou fè sa son rekreyasyon. Nosyon pou w ap desann Ayiti, pou w ap al chache lòt fi, oswa ou nan kay la, w al chache lòt mari, oswa gon moun k ap rele w, bagay sa fò nou fini avèk yo silvouplè. An nou sensè avèk tèt nou, an nou pa fè bagay briganday sa yo. Ou konn sa k pi mal la, Bedel? Lè konsa medam ayisyen yo di, oh, gason ayisyen pa gen lwazi, yo p ap mennen m soti, yo p ap mennen m nan movie, yo p ap. E kidonk, se nou menm ki fè sa. Paske gen ti bagay ou ka fè lè w gen madanm ou. Ou pa oblije, li pa mande w milyon. Fanm renmen, fanm renmen lè w fè yo, lè w met, ba yo valè. E nan kidonk, e jodi a, di cheri ou p ap kwit, m deside ou p ap kwit nan kay la, m deside ke mennen w nan yon restoran, nan yon bèl ti fancy restoran. M deside mennen w nan tele, nan sinema pou al gade movie, yon bèl ti movie avè mwen. Ann kite timoun yo yon kote jodi a, ann bay timoun lan yo kasè nou. So, se ti bagay sa yo pou nou kòmanse fè antanke gason ayisyen, pou nou fè fanm yo sispann pale nèg ayisyen mal, di ke nou pa gen lwazi. Monchè, sa pwochèn fwa mwen tounen, m panse n ap pale sou sa. Sa pou kont li, nou ka fè yon lòt sijè avèk li, absoliman. Paske mesye yo, li raman pou al nan sinema pou wè yon mesye pote madanm li nan sinema. Se sot travay, antre lakay la. Fò nou, gade, sa se yon lòt sijè ankò, sa se yon parantèz nou ouvri la, an atandan n ap tann apèl yo. Anpil lè, mesye a sot travay, li antre lakay la, li wè madanm li, menm bo l p ap bo madanm li. Li di, ah, cheri, kòman w ye la? Menm bo l p ap bo madanm li non. Menm lè l gen etranje la. So, sa vle di, ou deja wè, ou deja wè lanmou ap diminye, oswa ou gon pwoblèm. Menm si w ta gon pwoblèm, ou pa t konn fè li, lè w wè gon etranje la, ou bo madanm ou, li pa bezwen konnen gon pwoblèm, oke? Moun etranje a ki la pa bezwen konnen gon pwoblèm. Ou vini, ou sòti, ou vini, ou p ap janm sòti a madanm ou, mesye yo pa sòti a madanm yo al manje. Epi m renmen sa lakay ameriken yo, ameriken an, yo toujou jwenn tan nan weekend pou y ale for dinner, pou y ale for whatever sa li ye a. Men ayisyen an nan sans, yo pa fè sa, sa pa enterese yo ditou, ditou, ditou. Se plis koze lòt fi Ayiti, epi yo gen telefòn yo y ap viv, epi chak telefòn yo gon mo de pas. Ah, monchè, sa se yon lòt sijè, epi fò nou vini la pou nou fokis sou sa egzakteman. Ah, m panse yo ta pran wi. Pase, yeah, tankou m di w, ti bagay sa yo, jodi a ou gen dwa sipriz madanm ou. Gade sa madanm ou renmen. Fanm renmen sa. Renmen sipriz. Gade sa l renmen. Pa egzanp, ou wè madanm ou renmen al nan Victoria's Secret. Ou veye l, ou vini avèk yon bag plen Victoria's Secret. Absoliman. Ou di jodi a e pou ou cheri. Monchè, fanm sa p ap janm kite w. Menm ke sa bon, sa pa bon, l p ap janm kite w paske li wè w gon kalite nan ou. Epi ou kuizine pou fi a tou, fè ti manje pou fi a. Monchè, sa se yon emisyon, nou, monchè, sa se yon emisyon. N ap tounen avè l, n ap tounen avèk li. Depi nou wè lide a, nou vini avè l. N ap revini avèk li ankò avan Sen Valanten an tou, paske, paske lane a pwòch, talè lane a chanje la, epi fevriye sou moun yo la tou. Monchè, gen anpil, anpil, anpil bagay nou gen pou nou bay moun yo, nou gen pou pote bay moun yo, menm lè m pa ka la tou lè dimanch, men nenpòt dimanch mwen ka la avèk ou. Jan nou toujou fè a, nou mete tèt ansanm nou pou nou prepare, absoliman, paske gen anpil pwoblèm k ap pase vizavi fanmi nan Etazini, epi. M panse sa kreye anpil, anpil divizyon, sa kreye anpil fanm kite kite mari yo, paske mari a pa panse a sa, a lwazi pou fanm lan. E menm nan yon ti bal tou Bedel, menm nan yon ti bal, pafwa nèg pa, nèg la pa pral nan bal, li pa vle madanm li al nan bal. Poukisa li pa vle pou lèt gason al peze madanm li? Bon, ou pap mennen l nan bal, si yon lòt nèg ap mennen l, se tou nòmal, fò asepte gen fanm. Non, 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 m la m pa fin dakò avèk ou. Non, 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 lè m, bon, kite m di sa m di a, e m pa ankouraje pou nèg pèdi fanm. Men sa m ap di w, pafwa gen fanm k al nan yon bal, e pa dèyè l al dèyè, l ale pou jis mizik la. Pou mizik la. Se sa, lè w gen madanm ou fò w fyè, fò w pa pè, fò w pa pè. L ale pou l tande mizik la, l ale pou li, li gen dwa pran yon drink. E gen fi se pou sa y al nan, e y ale, yo soti. Yo pa soti fòseman pou y al chèche gason, paske gen fi ki gentan konnen, e, m ap danse nan klèb, m ap danse avèk fi. E anvan m te, e anvan m te, e, si, ou te nan lari a. Anvan m te nan lari a. So, m ap danse, lè m atann m pral gen nimewo telefòn fi a, fi a di m li marye. Fi a di m, sorry, e, je suis désolé, so m p ap ka, m p ap ka ba w nimewo telefòn mwen, nou p ap ka an kontak. You know, e pafwa, tankou m di w, pafwa fi a gen, pafwa fi a gen dwa ale soti, se pa jis pou l al dèyè gason. Se jis pou li al enjoy tèt li. Mesye, ann fè, ann fè fi yo pa pale n mal. Fi yo toujou di gason ayisyen pa gen lwazi, yo p ap mennen yo soti. E Monchè, m pa konnen. M toujou di tout fi, m toujou di fi, toujou di yo se pa vre paske mwen menm m pa konsa. M se yon moun ki ekstrèmeman womantik epi m renmen womans, m renmen, m respekte moun mwen avèk li epi tout sa, tout sa yo enpòtan, ok, tout sa yo fè pati de relasyon. Men anyway, sa se yon lòt topik, yon bèl lè n ap vini, n ap pote l ba moun yo. So, nou sipoze vini avèk topik la. M ta swete tout moun, tout moun fokis nan topik la. Se yon topik ki vrèman enteresan. Yon topik ki ka ranje fwaye. Absoliman, absoliman. Yon topik kote tout moun ka patisipe avè nou. E si nou manke yon bagay, yo ka ajoute l ladan l. So, tankou m di w, sanble moun yo pa enterese de topik la. Jan topik sa bèl la, moralite. Non, paske, men sa ki rive, men sa ki rive, Men sa ki rive, e pa enterese yo pa enterese. Men sa ki rive, sitou nou menm Ayisyen, anpil lè nou pa renmen tande verite a. Wè mwen menm, lè m al legliz, lè m tande yon mesaj ki pase, li blese mwen. Ok? Li blese mwen. E m konsyantize mwen. M di ok, Bib la di pa fè tèl bagay, m pap fè l. M ap eseye, m ap fè yon pil efò pou m pa fè li. Men gen anpil nan nou malerezman nou menm Ayisyen, lè n ap fè yon bagay ki pa bon, lè nou tande yon moun di nou li pa bon, nou panse, nou panse, nou pa konn nou pa konn kòman pou nou akeyi mesaj la, oswa nou pa konn kòman pou nou pran li, epi sa kan menm fè nou. Donk nou gon moun sou liy la, n ap di moun sa alo, bonswa, byenveni sur. E silvouplè, e jis anvan nou kòmanse, desann volim reseptè la. Bagay la ale. N ap di moun nan bonswa. Moun nan la, moun nan la Gérald, non? Oh, moun nan ale. E, si, e moun nan ka toujou rele ankò. E jis anvan e nou kòman, e nou retounen sou sa n t ap di a, m ap tou pwofite di moun nan, lè w ap rele, desann volim reseptè la pou pa kreye twòp bri. Wè, san dekoupe pawòl ou, sa s on lòt bagay ankò. Radyo sa bò isi a, Radyo Tele Boston, ok, televizyon. Televizyon sa gen menm 10 an depi l la, ok. Depi prèske 10 an depi l la. Pa gon yon jou m tande televizyon sa pou m pa tande menm, pou m pa tande y ap di menm bagay la. Oditè, oditris, desann volim reseptè ou. Paske lè w rele a, ou pa oblije bezwen tande ou. Ok? W ap tande nou dirèkteman nan cell phone ou. Si w nan yon chanm kote moun yo ap gade l sou computer yo, ale nan yon lòt chanm. Egzakteman. So, silvouplè, se pa chak dimanch oswa chak jou pou n ap di menm bagay, menm bagay la. Paske gen 10 an depi moun yo ap fè emisyon bò isi a, e toujou menm bagay yo, e menm moun yo k ap rele ankò. Anyway, pou nou, pou to make, pou. Konekte avèk lakay ou, ok? Sa ou fè, ou di cheri, ou pa ta renmen al Ayiti lane pwochèn si Dieu veut. Wi cheri, si mesye a pa vle, ankouraje l, enterese l pou l ale. Si madanm lan pa vle, enterese, ankouraje li. Epi, lè konsa, chak ti kòb nou, nou achte tikè yo, nou pran kredi kat, nou achte tikè yo. De tanzantan n ap travay, n ap mete yon ti kòb de kote, yon ti kòb de kote. Ah, men bon, petèt chak 2 semèn ou dwa mete yon 100 dola yon kote oswa yon 50 dola. Si w gen 1 an w ap planifye, sa kòb la vin monte, ok? I think gen yon bank ki bay yon vacation, vacation saving. Ok. So ou just ap mete lajan pou just pou vacation, family e vacation. M te gen, m te gen, m gon bank tou ki gen, ki gen, ki gen, ki gen, ki gen sa, tankou nan bank lan yo gon ti account yo bay li, vacation club, ou mete ti kòb la ladan. So anyway, ou achte tikè avèk madanm ou, ok, ou achte tikè avèk madanm ou, ou pa gentan planifye avèk tifi Ayiti lè w desann ou al vire avèk yo, sa se ou menm madanm ou, nou vin granmoun kounye a, paske se yon dat bagay mesye yo pa konprann, lè w vin viv, lè w viv tout vi ou, W ap travay avèk madanm ou, w ap travay, w ap travay, w ap travay, w ap leve timoun. Timoun ou vin gran, li lèd, se lè sa pou w ap al nan timoun piti, pou w ap ansent yo, w ap kote mi ap, ou vin pa gen enèji ankò pou w ap leve timoun. Lè sa yo, si w te yon moun ki te eklere, sensèman eskize, se te, se ta lè pou ta, pou ta vann kay ou genyen kounye a la, ok, pou ta move yon ti kay nan yon zòn tankou Florida, ou achte yon bèl ti Mercedes convertible, pou w ap jwi kòb ou. Se pa le moman kounye a la pou w ap leve timoun, pou w ap chanje diaper timoun. Anpil nan granmoun ayisyen yo, mesye yo, granmoun pèsonaj yo, mesye yo pa konprann sa, mesye yo pa konprann, mesye yo, on dirait ke yo gen lamizè rekonesans nan sans sa, paske mesye yo, yo pa janm sispann fè timoun. Epi, ou konn sa k pi mal la? E gon bagay pou yo di konsa, e m tande anpil moun di, e timoun se richès malerèz. Se pa richès malerèz, si ou pa ka okipe timoun nan, ou fè timoun nan ou pa ka okipe timoun nan. Ta sanble e nou gon moun sou. Ok. Yeah, li pa ka richès malerèz. E yon timoun koute anpil kòb, Bedel. Absolument. Trust me, m kwè Bedeline koute anpil kòb. Absolument, anpil. E pou raise Bedeline. So imajine yon moun ki gen 10 timoun. Yon moun ki gen 10 timoun, m pa konn konbyen, papa m te gen 10, li te fè m nan bon peyi. You know what I mean? Te fè m nan bon peyi, avèk yon moun isit. E m panse nan tan pa l la, avèk tan kounya. Non, tan yo diferan, tan yo, a lepòk li ap jwenn, li pral nan jaden l, l ap jwenn yon rejim bannann pou l bay chak manman. E, you know what I mean? L ap jwenn yon, l ap jwenn yon kòd pwason pou l bay chak manman. E antanke direktè, pwofesè, pwofesè, yon moun ki ka viv. E m panse, epòk sa te bon konpare avèk kounya. Nou ap viv nan yon tan kote Ayiti. Si m pa manti, e, e sak diri, si l pa 500 dola ayisyen, m gen lontan E m pa al Ayiti, m pa konn pri a. E si l pa 500 dola ameriken, ayisyen se rans. So, you know, tout sa. E m p ap pale pou moun Ayiti sèlman, m ap pale pou moun k ap viv isit yo. E jèn ti, e moun k ap mache ansanm timoun, k ap okipe l, child support. Nou genlè pral fè yon lòt sijè sou sa. Absoliman. Nou pral fè yon lòt emisyon sou sa. E ta sanble gen yon moun sou liy nan, si m pa manti. Wi, n ap pase, n ap pran moun sa, n ap di moun sa alo, bonswa. Bienvenue sur Connecter avec Lakay sur Radio Télé Boston. Alo, bonswa. Alo, bonswa. Moun nan ale. Ebyen, ok. E moun nan ale. Nou ta sanble gen yon ti pwoblèm teknik bò kote pa nou. E m pa konnen. Si sa le ka, ok, e moun yo m ap mande nou kontinye rele. E m konnen. M pa vle di yon bèl topik, fò m idantifye toule de topik yo. Youn ki se sou kòman pou moun vwayaje, epi lòt la se sou moralite. E trust me, anpil gason p ap rele la. Non, absoliman non, paske yo pa renmen sa. E n ap kreye rayisman nan show a. Pase fò gason panse nou p ap pale yo mal, paske e gason nou ye. Nou pa ka pale gason, nou pa ka gason n ap pale gason parèy nou mal. E n ap, kòm se yon emisyon ki a karaktè edikatif, n ap pwofite okazyon pou nou vann ti lide sa, pou nou pwomote ti lide sa, moralite. E twòp imoral nan sosyete ayisyèn nan, e sitou nan sosyete dyaspora, gen anpil imoral. Nèg la marye, nèg la gen madanm, nèg la ap peye yon kay, li gen yon lòt ti kòmè akote e pou li bay ti kòb li, lè konsa e madanm li pa ka wè kote l fè avè lajan l, sa k pral vin rive, pral vin kòmanse gen yon diskisyon nan fanmiy lan, sa pral poze pwoblèm. E m panse ke e pa sèl gason yo tou, gen fanm tou, e mari l ap depanse, travay di, travay di e pou li vini avè lajan nan kay la, epi yo gen yon bagay pou yo di mari yo pa ka bay sèvis. Lè konsa yo pral dèyè yon jèn ti bòy, yon jèn ti bòy ki pou ba yo sèvis la. E, hello? E, wi, ok. E yo pral dèyè yon jèn ti bòy pou ba yo sèvis la. Lè konsa, m panse tout sa yo se imoral tou. Ou pa ka al legliz pou di yon moun, wi, mwen dakò pou m avè w pou toutan, epi pou se ou menm ki vin ap choute moun sa, ou di konsa li pa enkapab, li pa ka ba w sèvis ou bezwen an, ou oblije al bay yon ti bòy, yon ti resan, yon ti resan tout kòb nèg sa ap travay, ou ap bay ti resan plis valè ke mari w. Sa yo se imoral tou, nou pap pale sèlman avèk gason yo, n ap pale avèk fi yo tou, paske fi yo kontribiye nan sa k ap fèt yo, sa k ap pase nan sosyete ayisyèn yo. Bagay imoral sa, li lè li tan pou li fini, ni nan dyaspora, nèg yo olye yo ale pou yo ale tcheke timoun 12 an, mesye nou tcheke limena yo, limena yo paske m konnen limena yo, lè yo pa gen anyen y ap pèdi, yo pa gen anyen y ap pèdi, olye yo ou ba yo, olye yo ou pran nan men yo, y ap ba w wi, limena ap ba w, epi yo konn konbyen yo pral pran nan men w. Si yo ba w 10, yo konnen y ap pran 20, limena Ayiti yo. Donk, e pa sipriz mwen m al Ayiti, gen yon ti pitit. M ap wè moun Ayiti avèk valiz Louis Vuitton nan men yo. E m di, oh, waw, ou mete, ou vini avèk gwo mak wi. E ou vini avèk gwo mak wi. Li di, oh yeah, e sa pa anyen, m gen lòt, m gen Michael Kors. M di, oh waw. Ou wè bagay yo? Siman yon kèk dyaspora k ap fit, k ap founi ti kòmè sa, e bèl valiz Louis Vuitton sa yo, tandike li p ap ba madanm li menm yon valiz ki soti nan macho, Vedel. Vwala, se avèk tout nòt sa yo, nou pral mete yon fen nan show sa. Vwala, m kontan, m fyè de sijè sa yo nou t ap pale a. E jodi a, pa tèlman a karaktè politik. Moun yo, e tankou m di moun yo, se konekte avè lakay. Li pa oblije politik toutan. E pafwa gen kèk ti topik ki enteresan, n ap toujou vini avè yo. Sitou gen Bedel la ki ekspè nan topik sa yo, kèk ti topik ki ka mete animasyon sou show a, n ap vini avè ti topik sa yo toutan. E m ap pwofite salye tout telespektatè, telespektatris k ap gade show sa, e fanatik show sa, forever. E nou, e si w pa gen tan pou gade show a, nou pral post, m ap poste l sou Facebook, w ap gade repriz la, epi ou ka sou YouTube, so ou tape Kiplin Grandoit, konekte avè lakay, w ap ka gen chans pou w regade show a epi fè kòmantè. Ann ankouraje nou nan sa n ap fè a. Li pa fasil pou wè yon moun vin chita la chak dimanch pou l ap fè sa. Ann ankouraje nou. Bedel, mot de la fin. Monchè, mwen, mèsi pou envitasyon ou te lanse avèk mwen an. Se yon plezi dèyè biwo sa, m toujou kontan bò isi a, paske nou te konn fè yon emisyon bò isi a, Savoir Fier, Savoir Vivre. Epi nou gen pou nou retounen avèk emisyon sa. Poko konn ki lè, men kanmenm, emisyon sa vrèman, kominote a bezwen jan de emisyon sa yo ak karaktè edikasyonèl sa yo. Sitou lè mwen nan sosyete m wè jan Ayisyen ap aji. Ok, tankou jan w wè m te di w eksperyans nan airport la, sa se yon bagay ki te vrèman yon fenomèn. Epi, mèsi pou envitasyon. Epi, sonje sa m di nou, silvouplè, lè w ap vwayaje Ayiti, lè w ap vwayaje pou al Ayiti, toujou fè anpil efò pou w konnen kisa airline nan di, ki règ, kisa regilasyon yo di, si konbyen malèt ou sipoze peze, konbyen malèt ou sipoze pote avèk ou, sa enpòtan tou. Epi truc la, truc la, truc la, wè m te pwomèt. Ebyen gade, di yon bagay an atandan, gade, di yon dènye mo epi m ap chache li an atandan byen vit sou computer mwen. Ta sanble, sa, ya, ok, Gérald mèt fikse kamera sou mwen. Mwen chache truc la, m bliye li. Si m ta pran pale sou Tele Boston, nou pa t ap janm fini. Nou pa t ap janm fini. Nou gen 3 E m ap salye, e m ap salye tout fanatik show sa yo ki Ayiti, k ap gade show a. Gen anpil fanatik malad show a. E gen anpil, m ap pwofite okazyon pou m salye futur depite, depite e mesye Louinor Saint-Ima. E pa futur non, e m mèt di depite, paske misye an tèt pozisyon pou li vin depite Tibiwon. M panse misye te vin pase nan radyo, nan tele Boston pa twò lontan sa avèk doktè, ki doktè? Doktè Figaro. Figaro, e m panse, e m ap salye w, e depite Louinor Saint-Ima. E detan sa, Bedel ap chèche e non an pou l ba oditè e oditris ki ap gade show a live depi Brooklyn pou li ba li non an e n ap bat pou n e touye lè la while Bedel ap chèche l pou ou e si Bedel pa ta gentan ba w li e televizyon an e lakay Bedel m mèt di e lakay Bedel la e la te kay Bedel anvan m so Bedel ap toujou gen chans pou li e pase vin ba w show a tankou m di w oubyen ale e sou Ann Konekte Avè Lakay e e sou Facebook epi email mwen m ap ka ba ou l oubyen si w ta still enterese m ap ba w nimewo telefòn mwen se 857 8 non non m pa gen 857 m pa nan metwo 8 617 803 02 10 617 803 02 10 oditris ki te rele konsènan bagay e ki kenbe e e malèt ou lè w ap vwayaje pou w te ka peze l la so e rele m m ap ka ba w enfòmasyon an m ap ka transmèt li pou Bedel e mèsi anpil paske w te rete fidèl avè nou ou ou toujou pran ti chèz ou m konnen w al travay ou fatige ou chwazi inèdtan sa pou chita devan televizyon w sou haitiendirect.com e sou ti brat ou epi e Ok. M anfòm wi la. Epi sou www.teleboston.com. Ta sanble ta sanble BDL jwenn jwenn li. So oditris la lucky, BDL fè rechèch la pou ou. Absoliman. Gen plizyè. So, m ale sou website Walmart la. Si w al nan Walmart, w ap jwenn yo, m panse. Gen youn ki rele, li make Digital Luggage Grip. Grip la, se G. Digital, digital. Tankou digital luggage, ou konn luggage se malèt, grip, G-R-I-P. Sa se yonn nan yo. Epi sa koute sèlman 17 dola. Epi, li make se Digital Luggage Grip Scale. S-C-A-L-E. Ok, digital, D-I-G-I-T-A-L, luggage, L-U-G-G-A-G-E, grip. Grip. Bon bagay. Se G-R-I-P, Scale, S-C-A-L-E, scale la se pèz la. Gen sa, sa sèlman 11 dola 97, 12 dola, plis tax, ok? A sa, moun yo a sispann pran desepsyon. Ok, egzakteman. Gen plizyè kategori. Bon, mwen si m jwenn yon dènye kategori ankò, paske n ap ba w at least opsyon 2. Gen youn ki se digital, ok, digital hanging grip. M panse depi yo ale sou Walmart, yo tape non an, y ap jwenn li. Digital, yes, egzakteman. Ok, e mo de la fin, mèsi paske ou te rete fidèl avè nou. Ou te rete konekte avè Lakay. Kontinye konekte avè Lakay chak dimanch a 5 è edmi sou www.teleboston.com. Ann konekte avè Lakay. Pafwa ou ka avèk BDL, pafwa ou ka avèk Kipling Grandoit, alenpòt. M ap pwofite okazyon anvan m ale pou m salye mesye Isaac Laguerre k ap gade show a. Isaac Laguerre, m konnen w pa t ka la, m salye w, m panse yon lòt jou w ap ka gen chans pou w avè nou. E yon lòt emisyon konsa, yon lòt show, show konsa, yon lòt aktivite, m ap di aktivite, yon lòt show konsa, se pral pou dimanch k ap vini an. Mèsi Bedel paske w te reponn a envitasyon m e m ap kontinye e mande w pou vini avè m pou ede m jiskaske nou siksè, jiskaske nou rive kote nou prale a. Mèsi anpil Bedel. Bye bye now. JC Computer, oh, tout kote mwen pase m tande JC Computer, yo, yon bèl computer, an bon mache.